Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saint-Il ap prezante w Chimen Danje. Dina, Dina, vini, vini, vin gade. Lolo voye yon voice. Sa w di m la? Mezanmi, sa k dwe pase la? Men mwen, men mwen Jackie, men mwen. Ale, fè vit voice, fè vit download, vit vit. Woy! Mezanmi, m pap kache nou anyen. M ap mouri! M ap mouri! Bondye! Bondye, sove nou non! Jackie! Wouch, Jackie! Bato a pran dlo! Bato a pran dlo! Chimen Danje, yon feyton radyofonik reyalize nan objektif pou sove lavi imigran ki chwazi move chimen pou antre ilegalman Ozetazini. Chimen Danje, Epizòd 7. Moun mouri, byen materyèl pèdi, lajan pase, enèji gaspiye aprè vye eksperyans travèse dezè efreyan Darien nan peyi Kolonbi, kote grangou, swaf dlo, mizè, kalamite, maladi, fatig ak depresyon fin sekwe tout branch trip vwayajè yo. Finalman, yo tonbe nan yon lòt peyi tranzit, Panama. Yon ti van soulajman ta pral soufle plis yon ti brenn limyè ta pral klere pou Lolo ak konpayon l yo. Viza tranzit peyi Panama vwayajè ayisyen yo te prèske pa valab ankò depi nan travèse Darien nan se te yon viza pou de twa jou konsa yo pa t sibi presyon lè yo fenk rive Panama. Epitou, yo ta pral jwenn kèk bon samariten ayisyen natif natal resevwa yo lakay yo pou yon ti bout tan, vwayajè yo pwofite restore yo, rafrechi yo, chanje rad sou yo ak tenis nan pye yo, mete ti frechè, ti pafen sou yo, pwofite fè kèk ti acha pou apwovizyone yo pou rès vwayaj la. Se te moman tou pou reprann fòs yo epi, sa ki pi enpòtan, yo jwenn wifi ki pèmèt yo tou pwofite fè ti koze ak fanmi epi zanmi pwòch yo yon fason pou rasire yo epi reklame priyè yo pou Granmèt la ka di yon mo pou yo pandan rès trajè a. Mezanmi, anfen nou rive Panama! Mezanmi! Sa k te rete pou n te mouri a pa anpil non. Oh, oh, gad yon eksperyans! Kòmsi Bondye mete n deyò vre. Granmèt la fidèl tout bon. Antouka. Sonsonn! Kote Lolo pitit? Wi vre, kote Lolo? Piga l disparèt sou nou la non. Disparèt? Tan l gen may. Retire bouch ou sou Lolo tande. Tan l gen may. Ou konn Lolo se menm pa serye avè w. M fini manman, m ba w legen. M konnen w s on bonm atomik ou ye manman, talè la a wa eklate w sou mwen. Woy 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 Sonsonn, ban m lapè m, ban m lapè m. Kite m an repo m tande, ou pa kite m. Ey, sè a, li la. Kote, kote? Li te nan telefòn. Gen wifi wi, ou pa pwofite? Ban m al fè yon kout fil. M konn sa, m konn sa. Answit Jaki, m pa ka pa di w sa. Zanmi m, nèg wè tout koulè nèt wi Jaki. Ok. M pa gen mo non pou m eksplike w sa m wè avèk sa m viv. Sa w di m la a? Men erezman, Granmèt la te mete de zanj bò kote m pou soutni m nan moman feblès yo, se Sonsonn avèk Sara. Tèt chaje. Jaki, tout sa w te di yo nèt se verite wi. Mwen viv tout wi Jaki. Wi, m te gentan konn sa. M te gentan atann mwen ak sa, Lolo. E sa k fè m te toujou ap pale w. Men gason m, nou pa gen de chwa. Nou pa ka fè bak non. N ap fonse gason m. E sitou nèg gentan abitye ak mouvman yo deja. Antouka. Jaki, voye je sou Dina pou mwen wi. Tanpri frè m, pwomèt mwen sa. O Lolo, m kontan tande w. Fò w ta nan kè m pou w ta wè. Ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, Dina nan de bon men. Resamman, nou te sou non w. Dina apresye w anpil wi. Ou gen rezon renmen l konsa. Men pa bay tèt ou pwoblèm. Avèk Jaki, se kòmsi w te la. Fè m konfyans zanmi m. Nou p ap ka pale lontan non Jaki, m pral fè yon ti pale ak manmi m ak papi m. Sa fè lontan nou pa pale. Ebyen, ale non Lolo. Tchaw tchaw. On pwochèn fwa. Kenbe la zanmi m. Dakò dakò. Tchaw tchaw. E Lolo, kote w ye la e? Vini non papa. M ap vini Sonsonn, m ap vini. Ou konnen fò m pwofite de wifi a m fè yon ti pale a granmoun yo. M p ap pran tan, m ap fè yon ti apèl la. E vre, e vre. Cheri, telefòn! Te di w kenbe l nan men w oubyen mete l bò kote w. Nan jou sa yo, cheri, nou pa ka pèdi apèl non. Nou gen mayi nan solèy. Se Lolo. Verifye pou w wè non. Lolo, pitit gason pa m nan. Lolo, se ou vre? Lolo, ban m nouvèl ou pitit. Ou resi rive. Manmi cheri m, nou anfòm manmi doudou. N ap kenbe ak sekou danwo. Nou nan wout toujou wi, men sa k enpòtan sèke n ap vanse. N ap rive. Nou pi pre ke n pi lwen. Ban m nouvèl papi m, kòman w wè l? Apa lè pa w la la, l ap fè vye mès ou konnen. Tout lajounen l ap plenn. Ou konnen w se sèl grenn je l. Se Lolo tout bon. Pase m Lolo non, pase m Lolo. Fon tann pè Kiki, m poko menm kòmanse pale a ti pitit la ou vle rache telefòn nan nan bouch mwen. Lolo, nou anfòm pitit gason mwen. M priye pou ou wi. Ou konn manman w. Enben, fin pale avè l non. Si l vle l a ban m fon ti kou. M pa p okipe w non, chòche. Wi Lolo, ou pale a tati Love pitit mwen. Sa l di? Li pa voye moun vin chache w? Manmi cheri, se pa konsa bagay yo ye non. Kominikasyon an pa fasil ditou non. Men m ap eseye rantre an kontak ak li jodi a. Paske m ap bezwen soutyen l pou m avanse wi. Depans yo anpil wi manmi. Men Lolo, m pa konnen w se gran depansè. Kisa w fè ak tout kòb nou bay Dina ba ou yo? Hein? Kisa w fè ak yo? Se sa w wè w ta di ti pitit la? Men l ap depanse lajan. Se gason vre. Poukisa w pa fè sousi pou ti pitit la ki deyò e ki poko menm ka rive kote l prale a? Papi cheri, lè m rive Etazini, m ap gen plis tan pou m eksplike w. Papi, bagay yo pa fasil menm non. Tout bagay nèt se lajan wi. Menm sèvis moun ap rann ou, se peye pou peye wi. Se konsa sa ye la. M kwè w tande wi granmoun. Priye pito. Epi fon pale sevè tande a tati Love. Li pa ka lage timoun nan nan kouri pou kont li. Manmi, papi cheri, m te swaf tande nou. Zanmi m yo fè m siy. Ta sanble gon bagay enpòtan y ap deside. N ap pale ti doudou m yo. Mwen renmen nou anpil. Mwen renmen w tou pitit gason mwen. Papi cheri, ou pa tande. Pitit gason mwen. Sa pa brannen m. M te gentan konn se papa w ou pi renmen. Babay pitit gason cheri m. Babay manmi. Se nan kè m wi pou ta ye pitit mwen, wè jan m kontan tande w. Mwen menm tou manmi. Fè atansyon tande gason m, epi pran swen tèt ou cheri. Pran swen tèt ou manmi. Sèlman Lolo pridan wi. Sepandan, sa k te enterese pasaje yo, se pase nan wout pa bwa a pou rantre Etazini. Yo enfòme yo rejwenn yon lòt gwoup vwayajè epi yo t ap avanse avèk anpil detèminasyon. E sa pa t pran tan pou labrin diswa tonbe, vwayajè riske yo te gen nesesite jwenn yon kote pou yo abrite. Nan chèche chèche, yo te al pantan sou yon patwouy ajan imigrasyon ki te an sivil e ki te anbiske kò yo nan yon koridò nan Lajas Blancas ki konsidere kòm chimen abityèl vwayajè klandesten. Yo fè yon estrateji kamouflay pou pyeje vwayajè yo e la menm sòlda yo mete men sou yo, anpile yo nan yon kacho, trete yo ak mepri, sakaje yo, agrese yo ak vye pawòl dezonè. Ey, ey, kanmarad mwen yo, fènwa bare nou wi. Fò n ta fon ti pale ak gid yo wi. Men yon mesye devan nou an, nou pa wè l? Pou di se pa ta yon bon moun, n ap pran chans adrese l, sa n panse? Si n dòmi deyò, kafe n ap koule ak ma wi. Sa n wè? Enben, gid la, se sou kont ou nou ye wi. Se ou k konn zòn nan, se ou k degaje w nan lang nan. Pale avè l. M gon move sansaksyon wi mwen menm. Se tankou m santi gen yon move bagay ki pral rive nou. An verite, m pa ankouraje nou apwoche, m pa ankouraje nou. Lolo, pa okipe Sonsonn tande. Wi. Nan lavi fòk yon moun pa twò lach non. San kwa, ou ka pa janm anyen non. Ah nou menm, nou pa konn fè l konsa non. Piske se nou ki vle, piske nou ensiste, e anplis mwen wè li pou kont li, mwen pral tante yon chans. Kite m ale, okey? Mwen pi vye rat pase nou. Ale, swiv mwen tout moun. Ey, mesye, mesye, bonswa, buenas noches. Comprendo kreyòl, ou pale kreyòl, silvouplè? Hey, hey, hey. Ah, okey, de mo, de mo. Escuchen, alto. Quédense donde están. Que nadie se mueva, no se mueva. Ey, ey, chèf la di rete la. Rete kote nou ye a, pa bouje. Kouche fas atè, fas atè. Manos detrás da cabeça. Ya, pandan nou kouche, mete men dèyè tèt nou. Nou se vwayajè. Somos viajeros. Nou wè tan mare. Vemos que el tiempo está malo. Ou ka ede n jwenn yon kote pou nou pase nwit lan, souple? Nou pa gen pwoblèm pou n peye pou sa, non. No tenemos. Que nadie se mueva, no se mueva. Problema. Se pa konsa. Omwen, trete nou tankou moun. Nou pa vòlò, mezanmi. Nou pa vòlò. Mezanmi. Se paske nou an difikilte lakay nou ki fè n ap chèche yon lavi miyò. Yon ti kras imanite pou nou, kòmandan. Un poco de humanidad, comandante. Malchans pou mesyedam yo, gad sa yo ki pa konn bay chans pa tande yo pa wè. Yo repeche pasajè yo nan tout savann, nan tout raje, jan Jaki te di a, tankou kana sovaj, tankou pentad mawon. Bouskilad, vye pwopo, minote de bra dèyè. Ajan yo kondui yo tou dwat nan yon vye kacho ki sèvi kòm gadavi. Etonman, desepsyon, konstènasyon, twoub, anpil plenyen paske se te yon vye depo abandone chaje ak pousyè dezagreman. Men, plenyen pa plenyen, yo pa t gen lòt chwa. E sa k pi rèd la, yo boure tout anndan sal la. Yo anpile fanm, gason, tifi, timoun, tibebe nan sèl ti bout kacho sa a pandan plizyè jou. Chalè, movèzodè, se te yon veritab lanfè. Yo fòse yo abite ansanm e yo pa konn pou konbyen tan. Kòm nan tout règ gen eksepsyon, nan mitan gad yo, te gen youn ladan yo ki pa fin twò dwat. Li fofile kò l, li pran yon ti kòb nan men pasaje yo pou mande chans pou yo bò kote lòt ajan kòlèg li yo. Quédense aquí para reflexionar, bandas de animales. Rete isit la pou nou reflechi, bann vèmin, bann mouton san gadò. No tienen país. Nou pa gen chèf, nou pa gen peyi, Ni siquiera una nacionalidad. Nou pa gen patri, ta sanble nou pa menm gen nasyonalite. Nou pa vo anyen, san prestij, san dignite. Poukisa nou toujou derefize mete tèt nou ansanm pou nou konstwi? Hein? Nou kapab konstwi yon peyi tankou tout lòt peyi. Lè sa a, n ap kapab viv an pè e kite lòt nasyon yo an pè. Nou sanwont. Rantre, m ap ba nou yon leson. O o, kisa? Mwen menm Lolo? Quelle honte! M kite bèl djòb nan peyi m pou m vin pran kalite desepsyon sa a nan Panama. M te gwo sipèvizè nan ONG. Pwoblèm ensekirite fè m oblije deplase yon premye fwa, deplase yon dezyèm fwa, m oblije kite peyi m epi pou m vin pran imilyasyon sa a. Se vre gen de bagay li di la ki parèt rezonab, men lage l konsa se mechanste. Mwen Lolo, yo wè moun yo pa konn moun. Se tankou ti prens wi yo konsidere m lakay mwen. Bèl kay, bèl lakou pou m ouvè kò m, epi gad nan sa m tonbe. Kisa? Lè y ap kite n, tèt moun sa yo pa byen. O, yo p ap netwaye l? M pito fè nwit lan blanch. O, moun ki gen dignite pa ta dwe foure kò yo nan kalite bagay sa. O, o, gade kijan m sezi. Sa s on wont. Mezanmi! A, lavi! Hum! Ou gen sipriz. Lolo ak konpayon l yo te yon ti jan twouble. Rive yon moman yo pa t ka rive konnen èske se bon ajan imigrasyon oubyen si se fo ajan k ap pran pòz chèf yo pou eksplwate yo tèlman se te negosyasyon sou negosyasyon pou yo ka jwenn liberasyon yo, ou gentan konprann. Pasajè yo mòl kò yo, yo oblije aksepte linakseptab, yo antann ak swadizan chèf yo pou yo jwenn libète yo. Ustedes son libres. Todos tienen su libertad. Tout moun lib. Tout moun, tout moun lib. Váyanse. Que vayan. Chèf mwen yo, mèsi anpil. Mis líderes, muchas gracias. Mwen pran lapawòl nan non tout pasajè yo pou temwaye rekonesans nou anvè tout chèf yo ki te tande nou e konprann nou. Nou konnen rive nou pa depann de nou, men Granmèt la ki kòmanse a, l ap fini. Mèsi. Gracias, gracias. Mèsi ankò. Muchísimas gracias. Sonsonn. Wi, sa gen. Ou di Bondye pa ta fè m fè rès wout la san difikilte? M pa ka resevwa okenn traka la ankò non men m ta pito mouri m fini. kò w la, retire kò w kote m nan tande. M di w pati wi Sonsonn. Lolo, jere Sonsonn tande pou li pa fè m fè yon bòt sou li la. Jere. Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saintil sot prezante w Chimen Danje. Senarist, Jean Saïdel Saintil ak Gerline Jean-Claude. Naratè, Sony Lamar Joseph. Nan wòl Lolo, Jean Saïdel Saintil. Sonsonn, Benito Cétout. Sarah, Naomi Leconte. Jackie, Donald Toussaint. Pè Kiki, Amos Hyacinthe. Man Dodo, Gerline Jean-Claude. Nan wòl gid la, Benito Cétout. Ajan imigrasyon, Carlandy Jean. Priz de son, montaj ak miksaj, Amos Hyacinthe ak Benito Cétout. Mizik, Kentz Jerlensky Saintil. Ak patisipasyon Noustali, Aldolph, Winter, Jenny ak Cheslène. Reyalizasyon, Les Productions Lumière ak Jean Saïdel Saintil.